Bonjou, bonswa tout moun. Nou kontan antre lakay ou nan moman sa pou kapab prezante w nouvo emisyon sila. M panse ke si chak grenn Ayisyen kapab, nan mezi li kapab, dekrete la pèmanans, antre nan yon batay pou di non ak fenomèn ensekirite a, kesyon moun ap touye moun pasi pala nan peyi a, ebyen li ap vrèman enpòtan. Jounen jodi a la a, se anpil vwa ki leve nan sosyete a pou di non ak bagay ki pase nan Dèlma 24 la. E genyen Barbecue li menm ki leve vwa l tou ki di, ben se revòltan sa ki pase nan Dèlma 24 la kote ke yo anlve yon tifi, yo fè tou sa w konnen avèk kò li, epi al lage l sou Dèlma 24. Kidnape, touye, epi lage sou yon pil fatra men y a osi le mo vyole. Barbecue fè konnen ke bagay sa a se pa nòmal. Donk il a passé un petit coup de fil ou envoyé une voice note à un ami policier pour lui dire, monchè sa k ap pase a la a nou pa oblije ap gade l konsa. Se kapab yon polisye ki nan Dèlma 24 men atansyon nou pa kapab kite nèg 117 ki petèt jwenn yon rezon politik pou antre nan yon batay kont nou epi pou bagay la se konsa li ap fonksyone. 117 jounen jodi a la ki jwenn apui polisye ki nan Mayar yo, petèt pou rezon politik e pou petèt defann enterè yo tou, ebyen yo lage yo nan lojik mòtifè. Barbecue estime ke nèg 117 yo dèyè sa ki fèt la. Donk kidnape timoun sa, vyole l, touye l, lage l sou yon pil fatra. Donk li pale ak tout polisye ki nan zòn nan, e li di yo mesye li lè li tan pou n reflechi, pou n antre nan nou menm pou n di ke bagay sa li enposib. Batay kont 117 se yon batay ki mennen depi kèlke tan. Nèg 117 sa yo ki t ap feraye o nivo de Simon Pele. N ap gen pou n fè yon emisyon sou kesyon sila. 117 vin deyò. Nou sonje, daprè sa li di, anpil batay yo fè pou kapab mete 117 deyò nan Dèlma 2, nan Bèlè. Jounen jodi a la, se menm 117 sa a ki li menm mete yon sèl avèk polisye ki nan Maya yo, ki antre nan yon lojik mòtifè pou touye moun maten, midi, swa. Polisye Maya, pou rezon politik, yo mete ak mafya sa yo. E gen yon lòt bagay li soulinye, Gabriel, li menm li di Ti Gabriel, Men m pa ka rele sitwayen sa Ti Gabriyèl. Gabriyèl nan pwojè ki nan Site Solèy, li retire goumen an nan Site Solèy pou l voye batay la o nivo de Bèlè. Donk se la l estime ke batay la ap bon pou li, se sa Barbecue di. Barbecue di li fè je 9 ansanm avèk lòt kòlèg yo, se nan yon lojik pou kapab pèmèt lapè tounen nan yon seri de zòn, pou ti vòlè sispann fè move zak, pou kidnaping pa fèt nan yon seri de zòn, men elas! Donk, se yon tantativ an ven puiske, ebyen avèk fizyonman sa ki fèt ant 117 avèk nèg Maya yo, ebyen se pèn pèdi, se rekòmanse y ap rekòmanse. Nou pa ka sitire pil ti vòlè sa yo. Se sa l di, pil ti vòlè nan 117, tankou Ti Pablo, Ti Keton, Ti Makendi, James Dorciné, Ti Joel, tou sa. Li pwofite site non mesye sa yo. E mesye sa yo ki ap fè yon pakèt egzaksyon jounen jodi a la, ki mete sosyete a de men sou tèt. Ekoute byen, donk, si se ta vre se mesye sa yo ki ta alorijin de akt krapile sa a, ebyen m panse ke se tout la sosyete ki ta dwe leve vwa li pou di non ak sa ki pase a, paske jounen jodi a la, se tout la sosyete ki revòlte. Ebyen, gon dènye moun ke l site, ki se Bayotan, alyas Dieufente Lamour, ansyen jwè Racing, ki te pase nan seleksyon nasyonal e ki konvèti tèt li an chèf de gang e ki li menm ap simen latwoublay. Donk, bagay sa li revòlte Barbecue anpil e Barbecue mande tout grenn polisye ki nan Dèlma 24 pou kapab asime responsabilite yo. Ann tande Barbecue ki t ap pale ak youn nan ansyen kòlèg li yo konsa. Yo frèm sak pase kòman w ye menn kòman tout bagay ye menn banm di w yon bagay menn e babekyou wi menn babekyou kap pale avèw la la frèm wap tande sa map di w la menn monchè m konn se polis yo ye menn m konnen polis yo ye e ke wap toujou kenbe deviz ou menn ki se pwoteje ak sèvi menn banm ba w yon konsèy menn e m ta swete w pale ak tout polisye ki nan dèlma 24 m ta swete w pale ak tout polisye ki nan zòn nazon yo. Pou nou tout met tèt nou ansanm pou sa polisye riyèl maya yo fè a, pou nou menm pou nou pa al fèl menn. Paske kisa l ye? Banm esplike nou yon bagay mesye. E polisye nou ye. Nou pa ka kite e yon ekip ti vòlè, yon ekip gang, dayè nou konn sa k 117 la deja. Nou sonje Ki valè goumen nou fè pou n te met 117 deyò nan Dèlma 2, nan Dèlma 4, ou konprann mwen, pou n te met 117 deyò sou Bèlè? Jodi a, polisye Riyèl Maya, poutèt 50 mil goud, poutèt 100 mil goud, poutèt rezon politik, kòmsi pou nèg yo ka fè tout bagay tounen politik, polisye sa yo, yo pa fè ni 2 ni 3 menn, yo refè nèg 117 antre nan Riyèl Maya, yo fè nèg 117 antre nan Ri Timas, yo fè nèg 117 antre sou Bèlè, epi Ti Gabriyèl retire goumen an Site Solèy, Ti Gabriyèl voye goumen an sou Bèlè. Paske Ti Gabriyèl santi l pi konfòtab nan goumen k ap fèt sou Bèlè a la, paske l santi goumen an pi bon pou li, jan l ap fèt sou Bèlè a la. Mesye, ban m di nou yon bagay. Fòk nou met tèt nou avèk popilasyon Dèlma 24 la. Fòk nou met tèt nou avèk moun Dèlma 24. Pou di moun Dèlma 24, e G9 avèk Babekyou e pou lapè nou la. G9 avèk Babekyou nou bezwen peyi san vòlè, san gang, san seri de vye zak, san kidnaping, san seri de vye bagay k ap pase nan peyi a. Se poutèt sa nou menm nou fè G9 nou. Sa vle di kisa menn? Sa vle di nou pa ka sitire pil ti vòlè 117, ti Pablo, ti Kenton, Mackendy ki bay tèt li non Makaya 100 tèt, yon vye nonm men gwosè tou lach, k ap pran pòz ap fè moun pè pou ti Gabriel ka ba l respè. Pran vye Mackendy, vye James Dorciné alyas Don Poyo, ti Pablo, ti Kenton, e ti Joel, ti Ato, Doktè, Nou pran tout staff vòlè ki te deyò nan blòk 1 yo, te deyò Lasalin, vòlè ki te deyò Pon Wouj, vòlè ki te deyò nan Tokyo, vòlè ki te deyò nan Riyèl, vòlè ki te deyò nan Chansrèl, se nèg sa yo jounen jodi a ki bezwen pran Dèlma 24 an otaj. Dayè nou gentan wè l deja. Nou wè nèg yo fè kidnaping la, yo kidnape yon ti demwazèl, epi nou wè yo jete ti demwazèl la sou pil fatra. Sa vle di menn mesye nou pa ka kite Dèlma 24 vin kraze konsa, Dèlma 24 pa konn gen mòd pwoblèm sa yo. Nou pa ka kite ba yo tan, Dieufente Lamour alyas ba yo tan, yon ansyen foutbolè, nèg ki te jwe nan Racing Club Haïtien, ba yo tan te jwe pou seleksyon nasyonal. Epi jodi a konvèti tèt li an chèf gang ki pran pòz ap fè rezon politik li, epi ba yo tan ap kraze tout zòn yo. Nou konnen trè byen sa k pase nan Riyèl Maya e goumen politik ki mennen l vin la. Mesye, sèl konsèy m ka ba nou, kòm jenn ti gason Dèlma 24, epi non sèlman jenn ti gason, kòm polisye tou. Mesye, met tèt nou ansanm a popilasyon Dèlma 24 la, epi pou nou gade kòman pou nou fè, pou nou pa kite Dèlma 24 vini menm jan avèk Riyèl Maya. Paske, sa w k rive Riyèl Maya la, l pa t ap rive si polisye Riyèl Maya yo pa t lage kò yo nan vòlè, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan sitire gang, si polisye Riyèl Maya yo pa t nan konivans avèk pil bandi, pil vòlè sa yo. Jounen jodi a men gad sa Wesly Bontan fè Bèlè. Jounen jodi a gad sa Wesly Bontan fè Ri Timas. Tout sa k ap pase la w e nèg yo k lakoz. Mesye men sèl konsèy m ka ba nou men, met tèt nou a popilasyon an pou nèg pa vin pran zòn sa an otaj. Ça se dit et ça se comprend. Dèfwa, kriminalite a konn rive nan yon nivo tèlman elve nan sosyete a, menm les gens qui font du crime, ebyen, yo menm yo revòlte pa rapò ak jan de krim sa yo. Paske, menm lè yon nèg ou ta kriminèl notwa, men pran yon timoun konsa, yon ti adolesant konsa, ou anlve l, ou fè tou sa w konnen ou konnen, ou vyole l, ou touye l, ou lage l sou yon pil fatra, ebyen m panse ke gen yon jou k ap rive, konsyans ou kanmenm ap repwoche w pou di, Waw, pourquoi ai-je commis cet acte horrible? Antouka la famille, se a nou menm pou kòmante, kòman nou konprann deklarasyon Barbecue a? Si wi, faites-nous parvenir vos commentaires à propos. Epi pa bliye ba nou yon pous ble an, mande ak zanmi w, fanmi w, pwòch ou pou kapab toujou gade chanèl sila. E si kontni ki poste sou chanèl la enterese yo, yo kapab abone an retou. Merci la famille, à la prochaine!